Aktyèl lidè nò-koreyen an, Kim Jong Un, se youn nan chèf deta ki pi pwisan nan mond lan. Li te fè dènyè aparisyon piblik li nan dat 11 avril 2020. Depi lè sa, tout moun ap poze tèt yo kesyon, kote Kim Jong Un? Èske l mouri? Lidè nò-koreyen an ki t ap swiv evolisyon pandemi kowonaviris lan, sitou nan peyi pa l, te met anpil moun nan tèt chaje. Sa vle di anpil moun t ap poze tèt yo kesyon, èske lidè a mouri? Èske li vivan? E CNN te vin revele ke lidè an te an danje aprè yon operasyon chirijikal. Men nan videyo jodi an nou pral pale w de 5 bagay ke petèt ou pat konnen de lidè nò-koreyen an Kim Jong Un. Nimewo 1, se rezon ki fè se Kim Jong Un ki pran plas papa l olye de gran frè li yo. Rezon ki fè se Kim ki ranplase papa l, se paske frè ki pi gran nan fanmi an rate okazyon pou l te ranplase papa l, se paske yo te arete l o Japon pandan ke l ta prale Disneyland. E dezyèm pitit lan ki te gen chans ranplase papa l, aprè ke gran frè l te rate okazyon an, te toujou ap asiste avè konsè wòk Ozetazini e li pa t janm enterese ak politik. Kim Jong Un ki te pi serye pami yo twa, te vin dezinye gouvènè se te nan inivèsite Kim Il Sung, kòm nou te di w deja nan videyo avan, se sèl inivèsite ki genyen pou fè etid siperyè a Pyongyang. Kim te prepare arive l sou pouvwa kote li te etidye lè syans politik. Nimewo 2, Moun k ap vin aprè Kim Jong Un lan kapab yon fi. Si lidè an mouri avan ke premye pitit li ta genyen laj pou ta pran plas li, se san dout se sè li an Kim Yo Jong k ap ranplase l e ki ap vin tou premyè fanm k ap arive dirije peyi an. Sè lidè an pou anpil moun ki pi mechan ke li, kote pou anpil moun, si tout fwa se sè an ki ta vin ranplase lidè aktyèl lidè nò koreyen an, bagay la ap vin pi difisil pou nò koreyen yo. Nimewo 3, lidè nò koreyen an se fanatik malad Jean Claude Van Damme. Selon kamarad lekòl li, se te yon jèn gason ki te rezève nan tout sa l ap fè, nan pawòl li yo e sitou nan aksyon l yo. Li se fanatik baskèt, natasyon e sitou ki damou fim Jean Claude Van Damme yo. Nimewo 4, lidè a se yon òm marye epi l se yon pè de fami. Lidè a ki trè diskrè de vi prive l, li te pran pou madanm li Ri Sol Un an 2009, inyon sa te vin gen 3 pitit ki fèt, ki gen antre 3 a 10 zan. Sa k pi gran an ta yon gason, kote idantite l toujou enkoni di gran piblik. Kim ki ta gen yon pitit fi tou, kote sta NBA an, Dennis Rodman, ki te vin zanmi lidè nò-koreyen an an 2013, te konfime sa. Senkyèm e dènye bagay, lidè nò-koreyen an te fè etid li an Swis, pli presizeman a Bèn nan International School of Bern, kote frè li Kim Jong Chol skolarize depi 1992. Kim Jong Un te kite lekòl lan san menm pran diplòm. Menm jan ak sè li an, Kim Jong Un pase plizyè kay an Swis pandan etid li. Se te 5 bagay ke petèt ou pa t konnen de aktyèl lidè nò-koreyen an, Kim Jong Un. Nou te kontan pote sa pou ou, non pa m se Mardochée Tisma, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.